Ann kite konferans lan fèt, aprè sa n a tounen nan detay. N a tounen, donk n a tounen nan detay aprè. Men byen avan konferans lan kòmanse, il va falloir que nou pale avèk kèk moun ki deja la pou n ka jere blan, paske nou pa ka annik lage mikwo a konsa san ke yo poko kòmanse. Nou genyen la ansanm avèk nou Irvens, nou konnen ki se animatè nan Scoop FM. Nou pral fè yon ti pale avèk li rapidman. Sètènman, Irvens te nan konferans de près ke ministè de la Kilti te bay yè. Irvens, nou t anonse ke nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou, paske an atandan ke yo fin set up pou konferans lan derape, ou menm ou te nan konferans ministè lakilti ayè. E dan lansanm, kisa ki te di? Bon, pratikman m salye tout telespektatè radyo televizyon Karayib. Donk ankò yon fwa se Evens. M toujou kontan e pou m pataje mikwo avèk Grégory. E nou gen plizyè pwen komen, nou te Auditude ansanm e kounye a n ap fè menm travay la ankò. Brèf, donk ou konnen moman an se moman kanaval e fò n salye ankò tout kanavalye. E fò n salye Jakmèl tou ki te fè yon travay ekstrawòdinè wikenn nan. Bon, m panse ke konferans lan pa t gen anpil bagay ki te di. E se te yon desizyon, pratikman se te yon desizyon kote ke komite òganizatè avèk minis lan te pran pou sou kesyon kanaval, vi avèk konjonkti an, pale de kanaval ki sipoze fèt nan tout vil yo, menm sa k te anile yo tou. Brèf, se pratikman se sa. Anpil moun t ap fè ti koze, fè bay ti detay yo sou desizyon an, kòman l ye, anpil moun pale. Donk, m panse ke desizyon ki pran li gen avantaj, li gen enkonvenyan, li gen plizyè kote tou, kote li bon, kote li pa bon tou pou plizyè moun. Men kanmenm, kanaval te gon bidjè ki la pou sa deja. Donk, kanaval la tou li gon enpòtans kapital nan yon sosyete, sou le plan sosyo-ekonomik. M panse ke kanaval, nou sipoze gen kanaval kanmenm, li fèt, wi, e avèk plizyè prensip. E jodi a la, atis yo reyini la pou kapab pale avèk laprès e pale avèk popilasyon ayisyèn nan sou kesyon kanaval. Sa ap di, men m ta swete ke ti rankont sa, ti inyon sa, pou yo fè l nan tout sans. Se pa okazyonèl pou l fèt, fò l fèt dan le sans ke kote ke nou ka dote mizik ayisyèn nan yon label pou sa k rele Chiang lan, endistri a, pou nou konnen n gen endistri vre. Brèf, se ka sa m kapab di sou kesyon kanaval ni yè ni jodi an, e sou sa k pral dewoule la, e sa k dewoule deja. Sa n konnen deja, plizyè vil ka anonse kanaval, plizyè gran tenò tou ki ap nan plizyè vil. Men avèk atis nou pral jwenn plis detay sou kesyon kanaval ane sa. Ok, dakò. Alò, Evens, pandan nou la, ban m tou pwofite e enfòme popilasyon an, sitou entènot e telespektatè Radyo Televizyon Karayib yo, ke genyen RASKA, ki se Rasanbleman Aktè Sektè Kiltirèl Ayisyen an, avèk RTVC, Radyo Televizyon Karayib, ki ap prezante demen, ki se vandredi, RASKA, RASKA se Rasanbleman Aktè Sektè Kiltirèl Ayisyen an, avèk Radyo Televizyon Karayib, demen, nan restoran Yanvalou, ki ap prezante sa yo rele VAR. VAR ki se Vendredi Art Réflexion. Autour du thème, À quoi sert le carnaval? Non, se pa VAR foutbòl la. Donk, e VAR sa li menm, wi, VAR sa se Vendredi Art Réflexion, autour du thème, À quoi sert le carnaval? Donk, kanaval la, ki sa l sèvi? Se de sa yo pral pale demen nan Yanvalou, apati de 5 è nan aprèmidi, kote se nan kad yon table ronde autour des enjeux économiques et culturels. Ou konprann? Donk, e nan Yanvalou Restaurant, jan m sot di la, e entèvenan yo se Ti Joseny, kreyòl la, n ap gen Kesner Pharel ki pral pale de kesyon ekonomi an, ap gen Kevins Villefranche, ap gen Paul Villefranche k ap sou tab la tou, ap gen David Charlier, ap gen Yannick Gaston Louis, ap gen plizyè lòt aktè ak atis ki nan sektè a k ap nan table ronde sa k ap fèt demen vandredi premye mas la nan restoran Yanvalou. Donk tout moun envite paske l'entrée est gratuite. Donk tout moun kapab vini demen apati de 5 è PM pou n kapab wè Ti Joseny avèk yon pakèt lòt atis ki pral pale de a kisa kanaval la pral sèvi, Kesner Pharel ki pral pale de kesyon ekonomi avèk yon pakèt lòt entèvenan. Donk tout moun envite pou yo kapab vini demen aprèmidi apati de 5 è nan restoran Yanvalou. 22 Live ap prezan kòm dabitid jan nou prezan la. Donk la, an atandan ke yo kòmanse, m pral gade si m ka pale avèk Kamay, m wè Kamay te dèyè a la. Oh, bon, m manke bliye, m bliye Higgins. Higgins se tèlman l kache, m se yon nèg ki pa renmen parèt non. Lè mikwo nan men l, li pale anpil. Higgins anfòm. Alò nou an dirèk sou televizyon Karayib, ou konn sa, via 22 Live. E dabò, konferans la pral kòmanse an de twa mo avan yo kòmanse, kisa w ap di sou kesyon reyalizasyon kanaval la? Greg, m ap salye w, m ap salye tout oditè Radyo Tele Karayib yo, se yon plezi. Donk, kanaval la, nou konnen ke se yon fèt popilè. Mwen menm, youn nan bagay ki ban m plis pwoblèm, se paske ipokrizi k ap degaje nan zafè kanaval. Paske gen anpil moun k ap di konsa yo pa pou le kanaval, yo pa pou le kanaval. Pandansetan, jodi a ke w vle ke w pa vle l, menm an tan de gè, kanaval la nou pa ka ekate nou de li menm. Mwen ka konprann ke jodi a la gon stabilite politik, sa vin pèmèt ke jodi a la nou ka di ke èske peyi a prè pou le kanaval. Mennan, mesye dam yo deside yo di y ap anile kanaval la, oken pwoblèm. Mennan y ap anile kanaval la, kisa kòb la pral fè? Kisa kòb la pral fè? Kòb la debloke. E yo pral anile kanaval la. Èske w ka di m konsa ke on bon maten yo leve, yo deside yo anile yon kanaval, san yo pa kontakte kenn moun nan sektè a, pa kontakte sektè kiltirèl la, yo pa kontakte atis ayisyen, epi yo deside yo anile l? Mwen, m twouve ke se yon mank de respè, e m kwè ke dabò, desizyon yo pa ka pran jan y ap pran an. Paske si desizyon ap pran, fò yo pran ansanm. Paske denominatè komen an, nou tout gen menm denominatè komen, se promouvoir la culture haïtienne. Donk, mwen menm, m ap di sa m klè, Grégory Jean Philippe, mwen menm, mwen pou le carnaval, poukisa? Paske, m pral di w, gon danje k plase sou kanaval. On prezidan ki pa fè kanaval, mon frè, ou sijè a tonbe, wi. Ou konn sa? On prezidan ki pa fè kanaval, ou sijè a tonbe. Donk, sa vle di ke, èske desizyon pa desizyon politik? Paske si yo te desizyon peyi, yo te desizyon pèp, m ba w garanti, mon frè, nou t ap konnen egzakteman, nou pa fè kanaval la, kòb la debloke, men kisa nou pral fè avè l? Men nou pa konn kisa y ap fè avè l. Donk, m panse ke fòk bagay yo fèt jan pou yo fèt, dans la bonne et due forme. Donk, m kwè ke mwen menm, mwen pou le carnaval, toutotan ke yo pa di m kisa yo pral fè avèk bidjè kanaval la. Super. N ap gen pou n tounen, donk la mentnan konferans la pral kòmanse, nou pral pèmèt nou viv live konferans de près sa. Antretan, n ap raple, se yon nòt pou laprès ki te sòti jounen 27 fevriye a, kote yon pleyad atis mete tèt ansanm pou raple enpòtans tradisyonèl kanaval la genyen pou kiltirèl ak ekonomi peyi a. E yo deside, swit ak konferans ministè kilti a, pou yo anonse ki desizyon yo menm pral pran pou kanaval 2019 la. Donk gen anpil atis ki la, e Boukman Eksperyans, genyen Zikos ki la avèk anpil lòt, e notamman Tonton Bicha ki fè deplasman, ki vin gade kòman sa ye. Nou pral gen okazyon pale avèk yo talè konsa. Donk n ap kontinye, e Zagalo, e vwala. So, nou pral kòmanse avèk Lòlò, se pa paske l gen plis laj, men se paske nou gen plis respè pou li. Nou salye tout moun. Mwen ka pi granmoun, men m pi jèn la tou. Se mwen ki pi jèn la tou. Donk, jan ke nou kòmanse la, wè, donk, ou wè tout atis yo chita ansanm pou nou defann kilti nou, pou nou defann sa ke nou ye, pou nou defann nanm nou, jan ke w sot di talè a la, pou nou defann yon tradisyon anndan peyi a, ou wè. E tradisyon sa a, nou pa ka fouye de lòt bagay eksteryè ki pou vin deranje tradisyon an. E tout lòt bagay eksteryè, politik, tou sa, se pou l rete andeyò tradisyon an. Paske se nan tradisyon an, se milyon moun ki viv tradisyon sa a, men yo di w, e moun ki sòti lòt bò, moun ki sòti nan tout peyi a, y ale nan yon zòn pou yo danse, tou sa. Nou konnen ke jan kanaval enpòtan antanke terapi anndan peyi a. Nou menm pou nou, nou konnen ke travay n ap fè tou pou fè moun yo byen, pou yo santi yo byen, pou yo santi ke yo delivre pandan 3 jou a de presyon sosyete a, de lòt presyon yo genyen nan lavi yo, nèg ki sòti lòt bò, nan faktori, tou sa, nèg la, lè l debake la, se yon delivrans pou li. Donk nou menm nou kanpe la pou nou di ke nou vle, se pa ke nou vle kanaval non, kanaval la dwe fèt. Se sa ke nou di. Kanaval la dwe fèt e nou menm nou tout pare la, tout gwoup ou wè la pare pou nou patisipe nan kanaval la, wè, paske ke antite ke yo rele Leta a, se nou k Leta a. Leta a pa, se pa yon moun ki kanpe yon kote ki Leta. Leta se nou ki Leta ankò, se nou menm ki peye taks nou, se nou ki fè tout sa ke ki dwe anndan peyi a, se nou menm ki Leta a. E tou menm tou, antank atis, nou menm ki mete tèt nou ansanm nan la, se pou n di ke se moman sa tou, anpil nan nou, atis ke lan sa k ap fè mas, k ap fè atizan, kèlkeswa, mizisyen, moun son, tou sa, se moman sa tou, li fè yon ti tchotcho. Machann nan lari, tou sa, se moman sa ke yo degaje yo. Paske menm m tande ke gen moun k ap di, oh, Channmas fini. Wè. Nou menm, nou pa ka rantre nan lojik sa. E nou p ap janm rantre nan lojik sa. E se poutèt sa, m p ap kenbe pawòl la anpil. Gen anpil lòt moun ki pou pale la. Men, se pou m di nou ke tout moun la deside. Deside. Pa gen ankenn, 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 m ta ka di w, m ta pral di antite ankò, kèlkeswa sa l ye a, ki ka kanpe devan tradisyon peyi a. E la, nou kanpe pou n, tradisyon peyi a, nou kanpe pou ke sa k pou fèt la dwe fèt. Nou konnen ke lè sa, se lè Madigra. Madigra, se avan e karèm, nou konnen ke se pou n prepare rara a, se Madigra kounye a la. Donk, si kounye a, n ap pran presyon pou Madigra, n ap pran presyon pou rara tou. Sa pa dwe fèt. Sa pa dwe fèt. Nou pa dwe ap detwi tèt nou. Pa gen bagay konsa. E se sa k fè ke se toujou nan peyi a, depi gen yon bagay grav, se toujou se atis ki kanpe. Atis yo k pran devan. E se nòmal, paske nou toujou devan, pa vre? Nou menm n ap travay. Nou menm n ap travay. Tout moun ap travay, se Leta ki dèyè do nou ki pa janm ka ratrape nou. Donk nou menm nou la, e nou deside. Se poutèt sa nou ye la, nou p ap fè ankenn lòt negosyasyon de jiyè, de tout bagay, m pa konnen sa y ap pale a, men la, nou deside la pou dimanch, kèlkeswa kote yo voye nou an, nou nan lari pou pèp la. Vwala, n ap pran lòt entèvenan, e Fredo. E m ap salye nou tout ki la. Bon, sa m di, mwen byen kontan manadjè a fè chwa de mwen menm m ka pale. Paske nou konnen nou tout ki la, depi nou ap fè mizik nou piti, n ap defann peyi Dayiti. N ap defann kilti peyi Dayiti. Paske se li vrè, vrè kilti la, se li menm. Paske moman sa a, se moman ke tout moun benefisye ladan l, d'une façon ou d'une autre. Ke moun k ap vann kleren an, ke moun k ap vann byè, tout moun benefisye ladan l. Avèk sa k sot pase nan peyi a pandan dènye jou sa yo a, nou kwè ke si yo ta pa, si Leta pa ta tande vwa nou pou fè kanaval, peyi a ap tou fini. Paske ou deja retire Ayiti nan peyi touris kote touris ka vin vizite. Sa di, si kounye a la, aprè sa fin pase a, pou nou aksepte, pou nou fèmen peyi a pi rèd, nou fini tou. Peyi a tou fini. E kèlkeswa moun ki ta kanpe pou di pou kanaval pa fèt, pou moun yo pa benefisye sa pou yo benefisye a, pou peyi a pa sòti nan tou nwa, nan tout kote li ye la a, se fini pou nou. E nou menm nou di ke nou la. Nou la pou nou defann peyi Dayiti, pou defann kilti a, kilti pa nou an. E nou la pou nou sòti nan kanaval d'une façon ou d'une autre. Kèlkeswa kote yo voye nou an, nou prale. Men se pou kanaval la fèt. Ti Pay. Alò, byen avan m bay Ti Pay fè entèvansyon l. Alò, bon, wi, byen si. Alò, sa m te vle fè swit a entwodiksyon m nan, pandan tout gwoup moun sa yo mande kanaval, se pa ke yo inyore diferan pwoblèm peyi a gen, kote sekirite, kote ekonomik. Non, moun sa yo pa wè l ke m ta ka di yo fèmen zye yo sou yo. Men kanaval la rete yon nan kalandriye nou. Ann eseye pa bay tèt nou manti. Ann eseye pa ipokrit a tèt nou. Kanaval la se nan nanm nou li ye. Yon moun k rapidman pa rapò a sitiyasyon ou m ta ka di w politik peyi a, epi ou gentan pran pankat ou di bon, m pa pou kanaval. Kanaval rete menm jan lè premye janvye ou fete, menm jan lè 18 novanm ou al nan Vètyè, menm jan 24 desanm ou fete Krismas. Kanaval rete nan kalandriye nou sa. Donk, se pa paske nou pa konsyan, se paske nou inyore pwoblèm yo. Men sepandan, kanaval la rete nan tradisyon nou. E si n ap kite tout bagay yo ale, nou pèdi vrèman yon gwo evenman konsa, jan Fredo sot di l la, yon jou peyi a tonbe nan men nou. Mèsi, mèsi anpil. M salye nou tout ki la. Lè m on kote, m renmen tou, an menm tan m bay ti enfòmasyon, paske se pataj n ap pataje la. Kanaval se yon, li fè pati de yon sezon, e sezon sa trè enpòtan. 6 janvye, se lè wa, ke le christianisme, ke le vodou, 6 janvye, lè wa, se yon lòt sezon ki pral kòmanse, se sezon kanaval la. L ap fini nan karèm nan. Karèm nan, kounye an, krisyanis lan pran l pou al fè pirifikasyon. Vodou a menm li pran l tou, rara soti, l ap fè pirifikasyon l tou. Pyès moun pa ka kanpe devan tradisyon sa pou di fèmen l. Se pa nou non ki kreye l. Nou vin jwenn li. Nou vin jwenn li e se yon, li la kòm yon terapi. Fò nou konprann sans sa kanaval la ye. Lè rara a sòti, se ranmase l ap ranmase tout movèz enèji, enèji ki negatif yo, enèji ki fè w pa ka avanse a. Li pran l, l al jete l. Kanaval la se sa l ye tou. Se tout sa w te gen, tout strès ke w te genyen pandan tout ane a. Kounye an, ou pran de 6 janvye a Madigra, dènye jou Madigra sa a, ou pral jete tout bagay sa yo ki te ba w pwoblèm nan, ou fè yon remiz an kesyon de sosyete a, ou pral rekòmanse. Se sa l ye. Ou pa ka sòti de la. Nou pa ka sòti de la. Paske li fè pati de yon sezon. I nan kalandriye a. Fò nou respekte sa. I nan kalandriye. Èske m ka deplase premye janvye, m di mwen mete l premye out kounye a? Èske m ka pran Pak la kounye a, m di non, se an jiyè m pral mete Pak la? Non. Se yon kalandriye. Se yon kijan kote nou gen kote materyèl nou, men nou gen kote espirityèl nou, nou gen yon jan ke nou achemine l tou. Ann pale koze materyèl la tou nan kesyon de kanaval. Se kote tout moun, mwen menm bò kote pa m, nan lakou, se nan lakou m ap viv. Sa vle di se avèk kote moun pòv m ap viv mwen menm. Tout moun ap plenn, ap di manzè, mezanmi, pou se kanaval la nou t ap tann la a pou m te peye lekòl, sa k di se pou m te peye kay, sa k di m te gen dèt. Boukman, nou menm, nou gen menm 100 moun ki anplwaye lè kanaval. 100 moun ki anplwaye. Sa vle di 100 moun sa yo ap mande, mezanmi, kisa nou pou n fè? Non. Se sa k fè ke jodi a nou kanpe. N ap defann de bagay. M ap defann aspè relijye paske fristrasyon pou moun nan relijye a ki santi ke l p ap pase tan sa, sezon sa a pou l antre nan sezon karèm, pirifikasyon an, ou pa ka fè l sa. Ou pa ka, nou pa gen dwa fè. Kiyès ki gen dwa pou fè sa tou? Epi answit, kesyon ekonomik la. M ap defann li trè fò. Paske mwen menm, se kanaval la m ap tann pou m peye lekòl a pitit mwen. Wi, mwen menm, se kanaval la m ap tann, wi. M gen ti dèt, m gon dèt. Si m montre nou ti kaye m la ak tout ti dèt m, se tann m ap tann kanaval la pou m peye ti dèt a pitit m. Ti dèt m, ti bagay ke m gen. Donk, epi jiskaprezan, m pa konn ki moun ki di pa gen kanaval tou, non. Paske mwen, m te tande minis la di konsa ke p ap gen nasyonal. Nasyonal la, m pa konn nan ki sans li di l, paske, men chak meri kapab, y ap gen sibvansyon pou yo kapab fè kanaval. Paske, ki moun ki di pa gen kanaval? M pa kwè gen moun ki di sa. Gen moun ki konnen ki moun ki di sa? Silvouplè? Ah, ok, men pa gen moun ki di sa. Nou pa fèt pou nou di sa tou, pa gen moun ki di l. Yo, se ki yo, yo ki yo. Se yon rimè. Donk, se pou moun nan parèt devan, li di, e atis yo, ou p ap sòti, wè endistri w la, m fèmen l. Se pou moun nan vin parèt pou li di atis la sa. Paske m pa kwè sa, m pa kwè gon moun ki gen, ki ka, non, otorite sa, pou ta di nou fèmen endistri nou an. M pa kwè sa. Bon, mèsi anpil. E se sa m t ap di. Bon, gen anpil sektè ki la, pa sèlman mizisyen, gen sektè konpayi de son, gen konpayi limyè, e gen diferan gwoup konpa ki la, ke se swa Nou Dore e Zikos ki la, men m panse ke nou pral gen chans pou n fè entèvansyon, men laprès tèlman anvi poze kesyon, men dabò, m ap kite Tipay fin fè entèvansyon l, aprè n a eseye fè plas pou laprès. Bon, mwen panse Banabe pale pou mwen, manzè pale pou mwen, tout atis yo pale. Men gon bagay m ap gade, chak tan peyi an cho, se mizik rasin yo, se mizik, se kanaval, se bagay nou y ap pase. Kounye a m tande yo di pa gen kanaval, jan manzè di an, lè eleksyon se nou menm, tout bagay se nou menm. Lekòl ouvri, tout moun, lekòl ouvri, m te mande pou lekòl ouvri, m se premye moun ki te fè entèvansyon nan Radyo Karayib pou ka fè kanaval la. Sa t ap pi rèd ke kòb Petro Caribe a, sa se yon lòt, sa se Petronaval, sa t ap anraje nèt. Sa vle di, jan m di w la la, nou menm, se tann n ap tann kanaval la, m p ap pale anpil, se tann n ap tann kanaval la, jan manzè di a. Pa gon moun ki ka di pa gen kanaval. Donk, nou menm, kòm gen Petro Caribe, nou menm nou gen Petronaval. Mèsi. Alò, Tipay. M ap mande pou n aplodi Tipay pou mwen, silvouplè. Alò, antretan, gen lòt mizisyen k ap rive la, Rolls la, e petèt Rolls la ka petèt pou mizisyen, pa pou djakout, je ne sais pas. De toute façon, nou pral pase mikwo yo a laprès, n ap eseye idantifye l, men ann eseye kout nan kesyon yo, piske nou konnen l pral fè lè pou timoun al, moun al chache pitit yo lekòl. Brèf, ann ale, kilès t ap kòmanse anvan? Laprès. Alò, nou, ou konn pwoblèm ki genyen, nou fin fè tout ramase sa, men nou poko konn kote nou pral fè kanaval. Nou konnen, bon, petèt nou pral fè Ayiti, ke se swa, bon, kote t ap resevwa nou an, bon, m panse sa k ta pi pre a, se ta Pòtoprens. Jakmèl. Yon seri de kesyon, yon moun ou pa menm bezwen poze. Se peyi a, se Ayiti. Se lakay an nou. Epi, m pa fin konprann kesyon sa. Ki kote n ap fè l la? Oh. L ap fèt Ayiti, nan kèlkeswa vil la. Epi, Ki moun ki pa vle pou nou pa ale deyò a? M ta renmen konnen ki moun ki di pou nou pa ale. Èske gen sa? Èske, ah, pa gen sa, men nou pa menm bezwen poze kesyon sa, ki kote n ap fè l? Ayiti. Ok, n fè l avèk disiplin. Les femmes d'abord, on commence avec les femmes. Bonjou, mwen se Lovely Stanley Numa, m ap travay pou Radio Vision 2000. Etan done ke bidjè Leta, li pa reprezante anyen devan sa sektè prive a konn bay nan sa k gen pou wè ak òganizasyon kanaval, kijan nou pral aranje nou pou nou sòti? Paske, antre parantèz, depi dè le debi, te gen de moun nan sektè prive a ki te gentan di yo pa nan lojik kanaval ane sa a, donk pa gen finansman k ap bay. Donk kòman nou menm sa ye? Èske nou menm kòm atis, nou diferan gwoup, èske nou genyen de finansman deja bò kote sektè prive yo? Èske kout ke kout, avèk ti finansman Leta ta ba nou an, si l ap ba nou a tan, èske n ap ka rive sòti nòmalman pandan 3 jou kanaval yo? E, bon, ou wè se mwen sèl ki fanm la, men e pa ke m renmen pale anpil non, men wi, ou mande ki kote n ap jwenn finansman, men bidjè kanaval la te deja vote, m te tande yon chif, wi, men menm minis la te bay. Ah, men lajan la. Lajan la, lajan la, se sa ke te di. Lajan la, donk, se pou yo responsab, lajan la, lajan pa pral okenn kote, la, se yon bagay ki te vote deja. E pa vre? Nou menm jounalis, se nou ki pou di m, wi, nou pa t, sa minis la te di. Hein? Kesyon, se toujou Vision 2000. Alò, se vre ke ou reyini, nou konnen Manzè, nou konn Fredo, nou konn Tipay. Pa rapò avèk gwoup ki alinye yo nan menm sa ke nou vle la, paske kanaval la gon dimansyon, non sèlman an di kiltirèl, men gon dimansyon espirityèl nan lavi chak grenn Ayisyen k ap swiv. Mwen, se yon konba ke m toujou vle, m ta toujou vle ke tradisyon respekte. Konbyen gwoup ki alinye yo nan menm fòma sa pou reyisit kanaval 2019 la pou n patisipe, pou n respekte tradisyon sa? Ricky apre. Ricky. Nou gen plizyè gwoup, men gen moun ki nan gwoup ki pran inisyativ pèsonèl. Mwen menm se inisyativ pa m pou m di m ta renmen gen kanaval. E m kwè Roro la, Zikòs la, e Doundore la, Mass Konpa la, Lakou la, Favori la, Boukman Eksperyans, Brothers Pasi la, e Kanpèch la, nou gen Tipay, nou gen Rèv kanmenm, Rèv, nou gen Azò, nou gen, yes? Easy One Band, Philly One Band, nou gen King Passy, nou gen Rock Fam Lame a, epi nou gen la Walls Lene. Walls Lene. Walls Lene, èske nou wè Walls Lene la, ou la pou apiye mouvman, oubyen Djakout Number One ap ladan l? Kesyon sa pou ou dirèkteman. M ap salye tout moun. M pa reprezante Djakout. Nou gen lòt moun k ap vini, eskize, nou gen lòt moun k ap vini toujou. Nou gen Roody Roodboy ki nan wout, nou pale avè l deja, l ap vini. Nou gen, manager a la deja. Ok. Eskize wi, nou jodi a nou se jedi, kanaval la ta dwe demare dimanch. Teknikman, èske gen tan toujou pou kanaval la fèt? E premyèman, e dezyèmman, de volè? M ap ba w, m ap ba w. Dezyèmman, aprè ke nou fin pale la, ki demach ke nou pral antame pou n al kontrenn Leta li menm, li, alò, apiye pwopozisyon nou an? Nou menm nou te toujou pare, wi. Nou te toujou pare, m ale nan studio, m fè videyo, m fè rad, m fè kredi, twal. Sa vle di nou pare deja nou menm. Se pa jodi a ke nou, se tande m tande yè ke yo di kesyon de kanaval, men nou menm nou te deja tou pare pou nou ale nan kanaval. Se pa jodi a n ap pare non, non, nou te deja pare depi janvye. Wi, manzè, e donk, lajan n ap tann, kounye a demach pou n fè, demach n ap fè, piske minis la di ke gen lajan la, nou pral voye asinyasyon bay minis la pou n di nou menm, men sa nou vle. Paske, men sa nou vle. Paske se nou menm ki fè kanaval. Se nou menm atis yo, se nou menm ki fè kanaval la. E, oh, eskize. Roro pa t fin reponn kesyon nan, pèmèt li reponn. M ap konplete sa manzè di an yon moman. Gen plizyè ane n ap fè kanaval. Se an vandredi yo toujou ban n kòb la. M pa wè ki sa y ap pale la. Tout moun prepare kanaval yo, se vandredi oubyen samdi, epi se an lendi w al kach kòb la, lè l gen demi jounen. Then, lè y ap di n pa pare a, m pa konprann lè n di n pa pare a. Si n di n pa pare pou y al fè Stanson Mask, oubyen kote y ap fè l la, m konprann. Men tout moun prepare yo, konpayi son prepare yo, djaz yo prepare yo, tout moun prepare yo pou yo fè kanaval la. Peryòd. Eskize m, e cha yo disponib deja? Wi, ou te poze m kesyon, èske se djakout? M di w non. Se yon inisyativ mizisyen ke l ye. Lè m di w inisyativ mizisyen, se ke sa k ap fèt la la, mwen se mizik ke m fè pou m viv. Mwen reprezante tèt mwen, ki se. Mwen reprezante tèt mwen, ki se Welsley, mwen yon enstitisyon ki rele Djakout, men li pa angaje ke se Djakout m vin reprezante la, ditou pa. Yes, e m salye tout moun ki la. Mwen se Yvens Désir, m ap travay pou Radio Télé Scoop. E tou dabò, m felisite inisyativ lan e pa rapò avèk desizyon ke gwoup sa pran pou pèmèt ke yo pale sou kanaval e di l ap fèt. Mwen menm, m vle ke pou nou tou kenbe la, pou n gade kòman nou ka dote biznis sa, paske nou viktim anpil. Sektè nou an viktim anpil, e nan sans ke depi gen yon bagay politik, nou menm nou viktim. Men nou pa gade, si n rete konsa, n solide nou de fason ke n reyini an asosyasyon pou n pèmèt ke non sèlman nou dote biznis la yon label, men nou pèmèt ke nou pale de endistri an k ap ede kilti ayisyèn nan. M panse ke ann gade si n ka retire ipokrizi nan mitan nou. Ann gade pou n wè si n ka retire zizani nan mitan nou pou n endepandan de sektè nou an, pou n gen de fon ki alye avèk nou menm dirèkteman ki p ap menm gen rapò avèk politik eksetera. Sa se konsèy pa m pou mwen, pou nou, paske m panse ke nou viktim anpil, sektè sa yo te nan paran pòv nan peyi a, m panse ke sa trè enpòtan. Mèsi. Ok, non pa m se Huguens Bobos. Mwen salye nou, m salye tout laprès ki la, tout moun ki sou panèl la. Kesyon pa m nan, jis avan m ap di nou, dabò, fò nou gade ke yo imilye nou tout fason. Epòk pa nou yo, e tankou nou pa egziste. Nèg yo fè sa yo vle, y ap woule bèl machin, pè diyèm, tout bagay yo klè, men nou menm, ti moman pa nou an, yo toujou ba nou lawout. Kanaval, nou pa la. Ete, yo ble nou. Fen dane, yo ble nou, ki vle di nou menm nou pa gen dwa peye bil. Kòm m ta di, nou pa gen madanm, nou pa gen pitit. Se sèl yo menm ki gen dwa peye bil. Mentnan, kesyon pa m nan, yo pran desizyon an san ke nou menm nou pa okouran, ki vle di yo gen respè yo pa gen pou nou. Mentnan, kounya la, nou pa gen pwoblèm yo pran desizyon an. Kisa yo pral fè ak kòb la? Yo pa janm di nou anyen. Men yo fasil pou di yo anile kanaval. Men nou pa konn sa yo pral fè ak kòb la. Mentnan, èske nou pare pou kanaval fèt Pòtoprens oubyen nou pare pou kanaval fèt kèlkeswa kote nan pwovens nan peyi a? Mèsi. Nou salye tout moun. W ap reponn? Se Lakou, wi. E Huguens, fòk mwen di w ke tout gwoup ki la, nou prè pou nou ale kèlkeswa kote yo voye nou, kèlkeswa kote kanaval la ap fèt, alò, nou prale. Eskize m, nou pa pral kèlkeswa kote, n ap ret Pòtoprens. Bon. N ap pran yon desizyon pou nou ret Pòtoprens. Ok. Paske fòk nou bay laprès yon randevou pou laprès bay popilasyon an randevou. Bon, laprès ap poze kesyon. Bon m poze laprès yon kesyon. Nou dakò kanaval la? Laprès, ansanm. M pa bezwen moun reponn kesyon. Nou dakò kanaval la? N ap ede m nan pwomosyon kanaval la? Mèsi bokou. Wi, pou m kontinye, pou m kontinye, pou m kontinye, e jan madam nan sot poze kesyon, nou panse ke gen yon bidjè pou òganize kanaval. E nou menm atis yo, si toutfwa ministè de la kilti ta pran desizyon pou l fè yon lòt bagay avèk kòb la, n ap rele lajistis pou detounman de fon. Gen moun k ap mande si se Pòtoprens. I pa ka fèt Pòtoprens? Ki moun, i pa ka fèt Pòtoprens? Ki rezon i pa ka fèt Pòtoprens? Non, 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 non. Fò meri a vin mande nou. Fò mè a la vin mande nou sa n ap fè. Paske se nou k nome l. Nou pa la pou li, se li k la pou nou. Donk, mè a la pa ka pran desizyon san nou menm. Si nou vle, Nou menm, tout atis yo ki la, nou dakò, nou di se Pòtoprens n ap woule, n ap woule Pòtoprens. Nous roulerons à Port-au-Prince. Fò majistra kanpe dèyè nou. Dayè, i la pou sa. I fèt pou i kanpe dèyè nou. Se pa nou pou kanpe pa dèyè l konsa, non. Paske nou kanpe dèyè l deja, nou mete l la pou i ba nou sèvis. Ok? Pa itilize nou. Nou menm nou bezwen nou pou yon bagay, nou bezwen pou fè yon bagay, se pou l kanpe dèyè nou. Ok. Bon, laprès, mwen se Don Roro. M gen 8 an, mwen menm se an pwovens m fè kanaval. Kanaval Pòtoprens, m ap kanpe dèyè majorite a, se sa k fè m vin chita la. Mizisyen se yon sèl kòd fanmi. Sela ve di ke depi se yon koz mizisyen, koz tout moun. Mwen gen 8 an m ap fè kanaval Pòdepè, Leta pa janm fè anyen, paske se yo trete laryè peyi an paran pòv. E sesi ke chaje meri nan tout peyi a, kòm minis lan di n ap wè ak meri yo, meri yo wè avèk moun ki vle fè kanaval, gen cha disponib, cha yo ka woule nan tout peyi a. Si meri Pòtoprens di l pa nan kanaval, gen lòt meri ki nan kanaval. Gen 9, 10 lòt depatman ki genyen, k ap bay 3, 4 cha, m pa bezwen konnen sa y ap fè, kòb la la pou kanaval. M te di yon bagay sou gwoup la, kote nou te di si yo pran lajan yo fè yon lòt bagay ladan l, se détournement de fonds. Fò yo ta fè yon bidjè rektifikatif, yon pakèt bagay. Kòb la la pou kanaval, manzè mande kanaval, Lòlò mande kanaval, Fredo mande kanaval, mwen vle kanaval, m konn fè kanaval, mwen vle pou kanaval la fèt. E dezyèmman, tout moun ki kanpe di pa gen kanaval yo, pou yo fè yon diskou politik, pou yo reyini 10 moun, se yon atis ki pou jwe pou yo. Si pa gen atis, politisyen pa ka pale. Sela ve di ke atis la p ap fè grèv bèbè la. Pa gen grèv bèbè, atis la vin defann pozisyon li, menm jan ak tout moun, nou menm nou pa nan manifestasyon. Si nou fè manifestasyon, se manifestasyon kiltirèl. Mete moun deyò, defouleman. Se defoulman, lè defoulman vini, mwen ane sa a, kòman yo rele, minis lapè, tout lòt moun yo, mwen menm m kanpe Pòdepè, mwen m bezwen pou m jwenn kòb kanaval pa m nan. M salye tout zanmi laprès ki fè deplasman an. E m ap bat bravo pou bèl inisyativ sa a atis yo dakò pran jodi a. Mwen m se K-Mike, m reprezante radyo RCH 2000. E pa bliye, kanaval se pi gwo fèt popilè nou genyen. Se menm jan m te ka di se yon premye janvye ki nan kalandriye nou. Nou konn depi premye janvye a rive fòk gen soup, fòk gen tout bagay ki pou fèt. Men idèm tou, mizisyen an l konnen li gon dat l ap prepare, se kanaval tousuit aprè fèt dete yo fini. Donk se kanaval l ap prepare, sa vle di gen de depans ki fèt. Men pa bliye tou, se pi gwo moman pou nou vann meyè imaj de nou antanke gwoup, antanke pèp tou. Donk jodi a, pa rapò a deadline ki gen, nou tout ap mande kanaval. Donk mwen menm antanke animatè, donk se moman pa m tou pou m vann kanaval la, paske se moman an, radyo a dwe woule kanaval paske se moman kanaval. Men èske n ap, nou konprann, èske nou santi nou deja pare pou jan nou pral vann imaj nou antanke gwoup pa rapò a tan nou gen devan nou? Pa bliye se pwojektè lemond ki pral sou nou. Menm lè te konn gen kanaval, pa t gen ti moman sa yo, pètibasyon sa yo, konn gen difikilte lakay nou menm kòm gwoup. Gen de gwoup ki konn nan 3 jou gra, menm on jou l pa soti pa rapò a move tretman li gen nan pakou la. E pa rapò a jan n ap kouri la a, e tan ki gen devan nou, èske nou menm gwoup, nou santi n ap bon pou n vann meyè imaj nou ta dwe vann pou reflete sa nou vle a kòm gwoup? Nou pare, men sa w ta konseye nou ou menm? Paske nou menm nou pare, men sa w ta konseye nou pou n ta fè la? Mwen, youn nan konsèy m t ap bay, m t ap mande nou pou n ta dakò pou kanaval la fèt, men kontwole yon espas de tan pa rapò a nonb de tan ki rive devan nou, paske m estime ke li twò pwòch nan jan n ta sipoze prepare nou, m panse ke l p ap gen tan. Men nou te toujou pare. Sur le plan logistique, pa pou gwoup la, men kote nou, espas nou pral vann nan, elektrisite, toujou, ou konprann? M ap mande èske, apa de nou menm de gwoup, men kote espas la pral fèt la pou kanaval la fèt, èske kòman l pral ye? Nou wè tèt nou kòm gwoup, men nou pa wè anje kote aktivite a pral fèt la. Tande, kote majistra, majistra la pou sa, pou l prepare espas la. Non sèlman majistra la pou sa, l prepare espas la, li la pou sa, men gon konsta ke m fè, konsta ke m fè a, e m remake ke Jakmèl sot fè yon kanaval la, li gen tout estrikti deja etabli, stann, tout bagay deja la. Se sèlman met son sou cha yo epi cha yo pran lari a. Sa vle di, menm lè kanaval la pa ta fèt Pòtoprens, Jakmèl, m kwè meri Jakmèl la oto, li gentan di ke l vle fè kanaval lakay li. Sa vle di m ka monte Jakmèl n a fè kanaval nòmalman, paske estrikti a deja la deja. Ok, Ricky, laprès, laprès talè. Kanmay, kanmay. Ayiti. Destinasyon Ayiti. Destinasyon Ayiti, ok. Mwen menm se Ti Nonm, se rasin Mapou. Mwen gen yon ti pwoblèm tou piti nan mitan nou la a. Tou piti, li pa gwo non. Mwen, m Eli m pral rele wi. Bon, wè l pale an dènye. M ta renmen mande nou, èske se pèp la ki te di pa gen kanaval? M ta renmen yon moun reponn mwen kesyon sa a. Èske se pèp la ki di pa gen kanaval? Bon, ou envite jounalis pou yo poze w kesyon, non, se ke n ap fè. Non, talè, non, pa pou sa, talè zanmi m. Se rive m vle rive yon kote. Ok? Men, se pa pèp la ki di l pa vle kanaval. Ok? Wi, pèp la di l vle kanaval. M pral ba w rezon poukisa. Èske jodi a la a, n ap pran Boukman, n ap mete l Channmas? Pandan peryòd kanaval, èske y ap kouri dèyè l? L ap gen moun devan l k ap danse. Mete Djakout Number One Channmas, l ap gen moun k ap danse. Yo p ap kouri dèyè l. Mezanmi, pa bay tèt nou manti. Yon tradisyon nan yon peyi, li pa ka elimine konsa. Espesyalman kanaval. Sa ka rive, gen yon ti pwoblèm ki gen nan peyi a, grangou, tout kalite pwoblèm ki genyen, oke. Men, ann antann nou, 2004 kanaval te fèt, 7 fevriye 86 kanaval te fèt, e 2005 di, kanaval te fèt. Pou ki rezon atis la antre nan estidyo, li anrejistre mereng li, li fè videyo, li bay li nan tout radyo, li pa di antre kanaval, li pa di l pa nan kanaval. Epi se konsa w tande kanaval pa posib, kanaval pa ka fèt. Li pa ka fèt Pòtoprens, l ap fèt Gonayiv, pa ka fèt Gonayiv, l ap fèt Jakmèl. A pa dimanch m ap pral Jakmèl te gen kanaval. Li te fèt. E nou menm nou pare mizisyen. E nou prè. De ti kesyon, de ti kesyon rapidman. Guervens Ricardo Jean Jacques pou Radio Télé Kiskeya. Ki demach administrativ deja nou fè oprè de komite kanaval nasyonal lan ki te bay konferans yè nou tout konnen? Dezyèm kesyon rapidman, menm jan gen nesesite pou kanaval fèt, se ke nou tout reyini la n ap defann, èske pa gen nesesite tou pou tout atis sa yo ta reyini pou di fòk peyi a gen lopital, fòk moun ka manje nan peyi a, fòk timoun al lekòl? Èske jan de sijè sa yo pa enterese n tou? Manzè. Eskize m. Se yon konferans n ap fè, se pa yon deba n ap fè la a, non. Eskize m wi. Manzè, m ap reponn Non, m ap di w. Manzè. Non, non, non. Eskize m. Se pa yon deba nou vin fè, n ap chire pit. Se yon konferans pou nou di kisa nou vle nou menm. Sa m vle, nou vle sòti. Se sa nou vle. Se pou sa n chita la a. Nou vle kanaval fèt. Nou pa vle pyès moun kanpe devan nou pou yo di nou pa gen kanaval. Nou se yon sektè enpòtan anndan sosyete a, nou menm atis, nou atizan, e nou se yon milyon nou ye nan peyi a. Nou kanpe, nou di nou vle. Manzè, pou m ajoute, gen moun ki la pou panse pou lopital. Chak moun pa fè menm bagay nan peyi sa. Moun sa yo la pou yo mete lwazi, mizik, anbyans. Doktè, yo chante l atravè tèks yo. Doktè la pou pran swen malad yo. Animatè, jounalis yo la pou bay enfòmasyon, genyen animatè la pou anime, mete plezi nan lespri moun yo. Moun sa yo prèske lye avèk animatè yo. Donk, lè w mande si n pa panse avèk lopital la, ou vin ap pale avèk konsyans. Li vin sanble tou. Nou pa la, nou pa sou lopital nou menm. Si yo mande patisipasyon chak gwoup sa yo pou yo jwe on kote, pou yo tire kòb pou lopital, tout moun ap ale. Atansyon. E fò fè trè atansyon tou ke kanaval la, se sa yo rele nan tèm antwopolojik on pot lach. Se on pot lach. Sa vle di ke se on kòb ke Leta a genyen, ke sosyete a genyen, kominote a genyen, k al jwenn moun yo jis rive anba. Se pa on kòb k al antre nan pòch on moun, non. Lè moun ap di, an, gen lopital la. Se pa nan pòch on moun li pral antre, non. Se on kòb ki pral desann jis nan machann yo, ki pral pase pa milye moun pou l desann anba. Kòb sa, se kòb sa ki pral retounen bay Leta. Donk, Leta pa gen anyen l ap pèdi. Se yon envestisman anndan li menm ankò. Leta se nou. Donk, se nou k ap envesti nan nou menm ankò. E lò, lò. Donk, pa gen anyen ki negatif la. Yo pa bezwen vin avèk de agiman politisyen yo konn fè deja pou yo mete twoub nan tèt moun. Manti, se ipokrizi ke l ye. M kwè ke kesyon sa w poze a, se pa nou menm ou ta poze l li. Nou fè tout vi nou n ap chante pou peyi sa a. Pou peyi a ka chanje. E n ap kontinye chante toujou pou n chanje peyi sa a. Donk kesyon sa a, m kwè e pa nou menm, nou menm moun mizik rasin nan espesyalman ta poze jan de kesyon sa a. Bon, se petèt sa. Nou anvi bagay yo chanje, nou vle bagay yo chanje. Nou vle lopital, nou tout bagay. Nou chante sa. Nou vle menm 20 an n ap chante, n ap mande sa. Yo bliye, plis ke 20 an n ap chante sa. Nou pa janm tande sa nou di. E si yo te koute sa n ap di yo, peyi a ta lwen. E n ap kontinye toujou chante pou peyi a, paske fòk Ayiti chanje. Wi. Fredo, pou m reponn yon repons senp, se poutèt sa nan gen plizyè tandans mizikal nan sa k rele mizik la. Lè w di gwoup rasin yo, ce sont des groupes engagés. Gwoup angaje yo fè dè tèks sosyal. Tèks sosyal yo, yo motive Leta a pou kesyon misye mande a. Men lè w motive Leta a, se pa gwoup la k pral fè l. Ke Leta pran responsablite l. Mwen menm pèsonèlman ane sa a, depi an 2000 m fè yon kanaval, m di m p ap fè kanaval ankò. Nou an 2019. Tout sa m te di an 2000 yo, se menm sa y ap chante jodi a. Anyen pa chanje. Se pa djòb pa nou pou n al fè lopital. Oke, mèsi bokou. Bò lotèl mwen chante bagay sa yo ya arete m deja wi. Mwen chante bagay sa yo twòp wi. Tèlman chante bagay sa yo arete m deja. M fè 10 mwa fèmen. Bon lè m te fè 10 mwa fèmen sa yo te fè se pa t atis yo avèk piblik avèk moun ki te renmen m yo m pa t ap lage nou tèlman chante bagay sa yo ya arete m. Gen k mawon gen k mouri wi. Sa vle di nou pa vin fè politik. Pa melanje bagay yo nan politik. Sa se yon petwonaval li ye. Gade, m ap salye nou tout ki la, tout moun ki fè deplasman. Nou vin la, nou konsène nan tout sa k ap pase nan peyi a. E mwen non pa m se Léonard Jean Riclès, m reprezante gwoup Favori, m se chantè djaz la. Yon atis la, atis la la pou l fè travay pa l la. Travay pa nou an, se ekri mizik, antre nan estidyo, nou fè mizik e fè kanaval. E depi n fè kanaval, Leta menm, travay pa l la, fò l fè l. Nou fè travay pa nou an, kounya nou menm n ap tann Leta la. Se Leta n ap tann, lè nou wè anyen pa fèt, e nou fè reyinyon an la jodi a, nou tout moun reyini, nou envite laprès, se jis pou n ka mande Leta kisa l ap fè, paske nou menm nou prè. Se sa n ap tann. Mwen se Sheila Louis Juste, m ap travay pou Le Nouvelliste. Mwen ta renmen konnen an gwo ki mesaj nou vle voye bay piblik lan e ki randevou ke nou ba yo. Mèsi. Bonswa tout moun, mwen se. Bonswa, bonjou. Non pa m se Guy Weber Guerrier, Guy Wewe, m travay pou Radyo Viza FM e platfòm Guy Wewe Radio a. Alò m byen kontan nou reyini la ansanm pou nou defann dwa nou. E m ka toujou pote yon eleman de repons pa rapò a yon kesyon k ap poze ke m defann nan radyo, kote yo di fò yo pran kòb kanaval la pou yo fè lopital. Pa egzanp, m panse ke si y ap fè yon lopital, se pa sèl mizisyen ki pral ladan l, se tout moun. Donk m pa kwè se kòb kanaval la ki ka fè, ki pou fè lopital. Donk si y ap fè yon kòb pou fè yon lopital, ke tout moun nan vi nasyonal la bay nan sa yo genyen pou yo fè yon lopital, bay fanmi, tout moun, tout moun si yo malad y ap mennen ladan. Brèf, sijè sa a m panse n fèmen l. Men kèlkepa, èske n panse y ap pran nou oserye ki chita la a? Yon kesyon m ap poze. Pandan, avan, pa gon estrikti fòmèl ki genyen tout mizisyen ladan l. Èske n panse jodi a Leta sa a ap pran nou oserye ki vin chita la a, n ap mande pou yo fè kanaval? M p ap menm al chita sou èske l ka fèt ou pa, men m ap gade sou estrikti nou menm mizisyen ki pa t janm egziste avan, epi kon nou tout nan malè a, nou met tèt ansanm. Nou fè menm bagay ki te fèt lè G7 pou te kont, m pa konnen, prezidan Martelly. E menm bagay la m wè k ap fèt la. Donk sa vle di, m ta renmen nou di, nou reponn kesyon sa a pou n di, èske nou panse y ap pran nou oserye vrèman? Tande. Nou chita la a, e w vini tou, ou menm ou vini la, se paske w pran m oserye. Sa vle di sa m fin di la a, ou pral lage l pou mwen. Nou tout nou pral lage l pou mwen, se paske w pran m oserye. Tande, sa m vle di w. Non, sa m vle di w mwen menm. Nou pare. Nou fè tout jounalis siyen yon papye ke nou gen la a. Nou menm tout atis nou menm tou, nou siyen papye sa a, nou siyen dèyè l. Sa vle di nou pare pou nou asiyen ministè de la kilti, enben l ap pran nou oserye paske pou nou asiyen l, se sa ke nou deside pou n fè l. Donk, ou menm ou la, Nou tout nou la pou n gade kijan y ap trete sektè yo rele atis la, atistik la. Kòman y ap trete sektè atistik la. Kijan? Èske, poukwa atis la se yon manm enpòtan li ye anndan sosyete a? Sektè sa a, se pou l vin poze n pwoblèm. Kijan ou pa, nou òganize. Nou òganize. Gen sendika, gen sendika. Nou pa janm konn sa? Nou pa konnen gen sendika? Depi gen sendika. Nou gen sendika, wi. Ok? Gade, men kijan nou fè ansanm daprè ou menm si nou pa t òganize? Kòman nou fè chita ansanm la si nou pa t òganize? Si w wè nou ka chita ansanm, se paske nou òganize. Wi. Silvouplè. Mwen panse nou tout la nou swiv rezo sosyo yo anpil. Depi yè, aprè konferans minis kilti ak kominikasyon an bay, nou wè sou tout rezo sosyo yo, anpil moun ap poze kesyon, yo kritike sektè mizikal la, kòmkwa ki pa t janm reyaji nan tout kriz k ap pase nan peyi an, paske si m site yon pòs, plizyè pòs ke m wè ki pati konsa sou Facebook, sou tout rezo sosyo yo, Twitter e WhatsApp, yo di konsa, timoun 14 lane mouri, atis bèbè, moun Lasalin mouri, masak fèt, atis bèbè, lavi chè, tout yon seri de bagay fèt, atis bèbè, yo pa janm reyaji, poukisa se kounye a, pandan yo touche enterè nou, ki fè nou di n ap bay konferans de près, n ap pral diskite, n ap pral si, n ap pral dat. Dezyèm bagay, se pou Ti Pay, ki sot di talè a, Petwonaval. Èske w ka eksplike, an gwo, pou popilasyon an, kisa w vle di pa la, lè n konnen mo Petwo Karibe, Petwo Challenge, ki anplè sa genyen nan sitiyasyon kriz peyi an la, kisa w vle di? Èske sa angaje tout atis ki sou tab la, oubyen se angajman Ti Pay pèsonèlman? Kite. Non, kite m fè yon ti reponn. Ban m fè yon ti reponn sa. Avan? Wi. M vle fè yon ti reponn. Ou ale, wi, kote w? Kote w? W ap reponn avan m? Alò, youn nan pwen avan m bay manzè. Moun mouri, atis bèbè, tèl bagay fèt, atis bèbè. Atis yo gen wòl pa yo. Moun mouri se lajistis. Ok? Moun mouri se lajistis, pa mete atis. Atis la pou jwe mizik. Randevou pa l la se kanaval. Li defann kanaval pa l la. That's it. E lòt bagay mwen kapab di, e moun mouri, yo di, yo kraze bagay moun, fè yon seri de bagay, tout, se ke youn nan bagay nou pa konnen ke tout moun ki la soufri menm bagay la. Men nou pa politisyen. Ou pa wè tèt nou devan menm jan de twa lòt ou wè tout lajounen nou ba yo pale, nou menm laprès, nou ba yo pale plis ke nou bay lòt moun pale nan peyi a, moun k ap preche vyolans yo, nou ba yo pale. Nou ba yo estrad pou yo preche vyolans, pou yo antre nan tèt Ayisyen pou yo pè. Nou menm, atis, nou pa politisyen, nou aji lè pou nou aji, men n ap aji kounye a. Ou pa ka di tou, yon moun pa tande ke gen grenn atis la, men menm pèsonèlman mwen pale, yon moun pa ka di pa gen pale la a. Non, ou pa ka di sa. Senpleman ke nou aji lè pou nou aji a. Nou pa pral kite moun mete nou deyò, nou pa pral kite moun dèyè nou pou vin mete nou deyò epi y ap regle zafè pa yo. Se pa sa k ap fèt la la. Se afè peyi a k ap fèt, se afè Ayiti k ap fèt la. Tande. E ban m jis fè yon ti parantèz. M pa kwè ke se nou menm k ap al aprann sa m pral di a la. M si ke nou aprann ke gon seri de otèl k ap fèmen pòt, resòtisan k ap kite peyi a. Èske se lan liy sa a nou vle peyi a ale? M panse ke imaj fè yn fèt pou yo wè ke n ap fete, se lavi n ap eseye reprann. Paske se yon pèp nou ye, se yon pèp nou renmen kilti nou. Èske se sa nou vle pou ke yo retire tout etranje ki gen isit epi pou yo mete nou lan lis nwa la? Sa vle di ke menm moun ki opozan an, m panse ke l ta sipoze vin jwenn nou pou n kreye anbyans sa a, pou n montre mond lan ke nou vle viv, menm si semèn dènyè la nou te bloke, men nou vle viv, n ap fete. Èske nou Ayisyen, èske nou menm jounalis, nou ta renmen ke tout moun ranmase afè yo, kite peyi a la ba nou. Otèl fèmen, tout bagay fèmen, tout bagay fèmen. Èske se la nou vle ale? Nou menm atis, se pa sa nou ta renmen, paske nou menm nou vann gete, nou vann dan griyen, nou vann vi. Paske lè yo fèmen peyi a sou nou, nou diyman responsab, paske nou menm se lagete ke nou menm nou bay. Se lan kontèks sa. Piga n atribiye l a afè de sans de pa, chache yon kan, se pa sa l ye. Nou se yon atis, yo di nou gon ekspozisyon, nou prepare tablo nou, mentnan tablo nou prepare, nou vle ekspoze tablo nou. Paske m pa kwè ke gen yon mal nan sa. Paske m poko janm, pandan ke m ap viv la la, yon nèg pwoche manifestasyon epi gon gwoup ki di ok, n ap sòti sou cha. Sa pa janm fèt. Tout moun fè afè yo, tout moun gen dwa pa yo, nou menm nou gen dwa tou, m panse. Ke nou, e dwa nou an, li valab, nan sans ke l valab la, n ap eseye reprann lavi, mete souri lan bouch ti machann yo, mete souri lan bouch yon moun, paske chak moun aswè kounye a la antre lakay ou, ou pè. Tout moun pè. An nou eseye retwouve, retounen a lavi. Pa pede poze kesyon. Èske nou wè l bon pou n al fè dis, pou n al fè dat? Nou pa gen anyen de move ke nou vle veyikile la. Okontrè, se lavi nou vle retounen a la nòmal. Epi, m ta vle ajoute, m ta vle ajoute pou ou, nou eksprime nou atravè mizik nou. M pa konn si w fè tèt ou lapèn pou tande mizik yo, sa nou veyikile atravè mizik nou yo. M panse ke menm si nou pa chita an asosyasyon pou nou denonse, men eseye pase mizik nou yo tou pou nou montre ke jan nou menm atis yo pale de pwoblèm peyi a. Epi, kite m di yon ti bagay tou piti, kite m di yon ti bagay tou piti. M wè kesyon sa a se kankou se yon pyèj, èske atis la mache nan yon kan? Nou pa nan kan. M ap redi nou ankò, nou pa politisyen. Se pa sa nou ye. Non, atis la pa la, e timoun mouri, atis la pa la, atis la pa pale, nou pa reyini. Non, se pa sa. Dayè, mwen pèsonèlman, antank atis, antanke manman, antanke fanm, mwen menm pèsonèlman, batay k ap fèt la, m p ap janm antre ladann paske politisyen yo, sa m wè mwen menm nan je pa m, antank antwopològ tou, mwen wè se pou yon sistèm toulede moun kanpe, y ap goumen pou yon bagay ke mwen menm m pa vle sistèm nan, m ap chante pou li depi 40 an, m ap di m pa vle sistèm sa a. Mwen wè de moun kanpe, y ap goumen pou yo kenbe l. Retire w pou m pran l, retire w, ou menm ou vini tou, retire w pou m pran l. M pa ka rantre ladan l. Depi 40 an se sa m ap di. Ann chanje sistèm nan. Se sistèm sa la ki fè w wè ke nou ka chita la jodi a. Pou n di pa rantre nan dwa nou, nou menm atis. Paske sistèm nan tèlman gen gran janm, kounye a y vle vale atis yo tou. Nou p ap asepte sa. Kounye a yo rantre sou tèren nou, yo rantre sou biznis nou. Nou di non. Vwala, n ap pran dènye kesyon sa, apre sa nou pral antre nan kesyon son avèk limyè, paske sa fè pati de kanaval la tou. E Greg, Wi, m ap salye tout moun. Non pa m se Grégory Jean Philippe. M ap pran kesyon pa w la sèlman. Non pa m se Grégory Jean Philippe, m ap travay pou Radio Télévision Caraïbes. Menm jan avèk nou, gen anpil moun, notamman dè karnavalye, ki konn enpòtans kanaval la kòm yon tradisyon, kòm pi gwo fèt kiltirèl, manifestasyon kiltirèl ki reyini tout kouch sosyal nan sosyete a. Alò, lè m di tout kouch sosyal nan sosyete a, n ap pale de pòv, moun ki pa pòv, po wouj, tout sa nou konnen ki mache ansanm avèk yo. E paralèlman, moun sa yo ki adere avèk menm koz sa, ki se reyalizasyon kanaval la, yo fè konnen li t ap preferab pou tout atis ki la yo, ak lòt sètènman ki avèk nou ki pa la, e sila yo k ap rejwenn nou, pou n ta mete tèt ansanm avèk Leta, pou n ta planifye yon kanaval dè flè de preferans nan jou k ap vini yo. Donk, yo panse t ap gen yon preparasyon ki mye. Èske nou menm nou pataje avi sa a? Alò, eskize, m ap raple nou an dirèk sou Radio Télévision Caraïbes, moun yo pa tande repons nou an. Èske nou pataje avi sa a? Non, nou pa dakò. Si yo vle fè yon lòt an jiyè, yo mèt fè l an jiyè. Sa, espirityèlman, li pa ka deplase, fò l fèt. Paske li fè pati de yon sezon. Fò ke tan pirifikasyon an fèt. Se almanak la, se kalandriye a, jan almanak la ye a, se pou yo respekte l. Si yo vle fè flè aprè, yo mèt fè manyòk aprè, yo mèt fè nenpòt, men sa, se li menm ki pou fèt. E si w pèmèt mwen, eskize m, m pa t ap entèveni, men pèmèt mwen di yon grenn bagay. On ti silans, silvouplè, on ti silans. On ti silans, silvouplè. M pa t ap entèveni, non, men la, gen de bagay ki di. la m oblije rantre ladan l. Talè a, manzè sot di konsa ke si Leta pran desizyon an gwo ponyèt pou l di l p ap fè kanaval pou kèlkeswa rezon l ta vle a, y ap asinye Leta. Pèmèt mwen di nou se pa yon jwèt. Sa l di a, mwen m prè pou m mache nan lojik la. Kòm yo di gen pwosè ki pou fèt, k ap trennen k poko fèt, sa a m garanti nou l ap fèt vre. Paske lè atis pale, l pa jwe. E m pa kwè manzè t ap pran angajman la a san ke l pa t gen adezyon tout moun ki la. Donk sa vle di si Leta gen ase de konprime, donk pa fè kanaval la, epi l a konn sa k ap rive sou li. E gen Leta lòt peyi ki abitye pèdi deja. Epi dezyèmman, pa fè kanaval sa la a pou di ke w ap voye l pou dè flè. Menm bra ki kanpe an gwo ponyèt ki di l ap bloke sa a, poukisa, poukisa w pa panse ke l ka bloke dè flè oubyen l di w p ap janm gen kanaval ankò paske li gentan gen kontwòl ou? Retire fèt Nwèl pito. Mwen, m panse, Retire fèt Nwèl la. M panse nou sot pase yon fèt fen dane bon, nou pa ka di fèt fen dane pa t genyen l vre. Poukisa nou pa t rekile fen dane a pou janvye tou? Jan n ap mande pou rekile kanaval la. Ou konprann? Rekile fèt chanpèt, petèt ki pa t byen pase, djaz yo pa t fè kòb, pwomotè pa t fè kòb. Voye l an oktòb. Kounye a la, n ap konprann ke kanaval merite rekile. Men kounye a la, nou menm nou reklame fòk kanaval fèt. E nou prè pou kanaval. Ok, nou pral nan kesyon son, e Jean Raymond la, se Jean Raymond pa nèg ki renmen pale, Fedler la, se moun ki, alò, Le Nouvelliste mande ki randevou y ap bay. Randevou se dimanch. Dimanch. Bon, kòb la ap tonbe de tout lè manyè, kòb la la. Nou pi fò ke lè yo met milyon moun deyò. Wè atis yo, nou pa bezwen met tout milyon sa. Nou pi fò ke lè yo met milyon moun deyò. Ayiti, Ayiti, Ayiti. Bon. Sa ki enpòtan, Jean Raymond, ou menm, kote Sonomix, cha w prè, son w la, tout mwayen yo dispoze? Ou konnen se nou k pou prepare anvan Tagalo. Nou gentan fè tout envestisman deja, nou gon yon kapital deyò, nou poko wè kouman n ap antre l, nou dwe blan. Fò n peye mesye blan, epi m tande kanaval cancel. M pa dòmi menm depi 2 semèn la. Jean Raymond, sa pou anpil moun konnen, m se Fedler Exciting, e ke nou menm konpayi de sonorizasyon avèk ekleraj ki nan efè spesyo char yo, nou pa prepare jan w wè Leta bay kòb la 24 è tan oubyen 48 è de tan. Se depi janvye nou pran benefis ke n fè pou mwa de desanm, nou prete, nou fè yon avans sou kanaval epi nou voye achte laba, nou peye frèt, n ap peye dwàn. Nou menm nou pa gen franchiz dwanyè. Nou peye nòmalman pou tout ekipman nou rantre pou n tann yon 3 jou. Se paske nou fè Leta sa kredi. E nou konnen nou nan yon kalandriye anyèl, regilye, depi ke lè n gen biznis. Next Haiti gen 9 an. Depi 9 an m ap fè cha. Mwen m poko janm tande kòmsi pou moun ap di m kanaval anile, m pa konprann ekspresyon sa a. E sa k fè yè, e jan manzè t ap di talè a, minis lan pa di kanaval anile. M pa vle yon moun di mo sa a. E n ap pran l o mo. Bon, etan done ke n a gen difikilte nan sètèn komin, nou p ap antre nan detay sa a, paske n ap eseye jere e pou n ale vè finalite 3 jou k ap rive nan Mardi Gras. E se sèten ke mwen ta swete apre inisyativ sa ke nou fin pran la, bèl inisyativ sa ki reyini nou tout, pou n al rankontre dirèkteman minis Lapin, pou l di, pou nou di l a 72 è e de dimanch gra, kisa ke l ap fè avè nou. Paske mwen menm pèsonèlman, m gon envestisman deyò, m gen pitit. Sa m ap fè a se li menm ki pote pen sou tab mwen. M pral fè 4 mwa ankò pou m ap tann. Kounye a yon moun pral voye m pou di m planifye kanaval dè flè. Men se kwa sa? M panse se yon bagay ridikil e m panse ke n ap fè ti komik a peyi a. An nou sispann fè ti komik a peyi a. An nou, kanaval se pi gwo terapi, jan Lòlò di an. Tout fristrasyon ki sot pase 15 22 jou la, m panse ke Leta li menm tou gen enterè nan sa ki pral fèt la la. Gade dè milyon de moun ki depann de sa ke n ap fè a. N ap pale de sektè artizan, n ap pale de plonbye, n ap pale de ebenis, twoup de dans, machann, e ot. Tout moun nèt, tout moun, tout moun. E tout moun sa yo, sa yo pral fè? Sa yo pral fè? N ap kite peyi an kòmsi pou yon ti gwoup, yon ti klik, se yo sèlman ki gen dwa, epi nou menm sektè kiltirèl la nou pa gen dwa? E lè yo bezwen itilize pou yo fè rasanbleman popilè, se nou menm, sètadi ke pou n kite itilize nou, mwen m kwè non. E m ap di nou mesye, sispann fè ti komik a peyi a, an nou eseye avanse, an nou fè sa k jis pou yon fwa nan vi nou. Ok, an nou pran minis Lapin o mo pou nou kontinye. Ok, lòske n ap fè tout sa ki pa bon yo, sa va pou nou. Men sa ki bon an, se li menm nou vle kanpe an kwa anfas li, epi kòmsi sa pèp la ap tann nan, sa sosyete a ap tann nan, epi se li menm ke nou konprann avèk kapris nou, jan nou leve, nou mal leve yè swa, nou leve demen maten epi nou di se sa nou menm. Sa a l ap trè difisil pou n ale nan wout sa, mesye. Mèsi. Vwala, e m si ke nou vle mete yon pwen final wi la. N ap kase randevou avèk laprès samdi maten pou pwen final yo. Lis de gwoup t ap patisipe, kòman l ap patisipe, bann a pye, bann a pye, gen yon reprezantan bann a pye ki la, ki se Ashley, m ap bay fè yon ti pale. M ap salye laprès, m ap salye tout mizisyen ki la a. Mwen se Ashley Salomon, manadjè 4x4 Tabou Band. E jodi an, e devan Relax Band, tout bann a pye mete tèt yo ansanm, reprezante pa dè drapo, e yo pral nan ministè de la kilti pou yo anonse ministè de la kilti yo menm fòk yo sòti dimanch e fòk yo sòti tou lè 3 jou gra yo. E ke la, mwen pote solidarite m a inisyativ lan e m panse ke se sa byen. Telespektatè entènot Radio Télévision Caraïbes, nou t ap swiv live konferans de près sa ke yon gwoup atis t ap bay sou reyalizasyon kanaval 2019 la, kote ke yo met tèt ansanm pou yo di yo ta swete kanaval la fèt e ke yo pral batay bèk e ong pou reyalizasyon kanaval 2019 la. Byen ke gen anpil lòt moun ki pa dakò pou kanaval la reyalize. E paralèlman, ban m kouri enfòme nou, moun ki pa t konnen yo, sila ki te konnen yo, se yon rapèl, genyen RASHCAH, ki se Rasanbleman Aktè Sektè Kiltirèl Ayisyen ak RTVC, ki ap prezante VAR. VAR ki se Vendredi à Réflexion, autour du thème À quoi sert le carnaval? Nan kad yon table ronde autour des enjeux économiques et culturels. E donk, se yon table ronde ki ap fèt demen, vandredi premye mas la, nan restoran Yanvalou, a pati de 5 è nan aprèmidi. E rantre a li gratis, tout moun kapab vin patisipe, vin gade kisa ki pral di sou tèm sa, À quoi sert le carnaval? E entèvenan yo se Ti Joe Zeni, ki se chantè vedèt kreyòl la, gen Kesner Pharel, ekonomis k ap gen pou pale tou nan kad table ronde sa. Kevin Villefranche epi Paul Villefranche, David Charlier, Yannick Gaston Louis ak plizyè lòt aktè ak atis nan sektè a. Donk, si toutfwa nou enterese, nou kapab pase demen vandredi a pati de 5 è nan restoran Yanvalou pou n vin asiste, pou n swiv table ronde sa ki pral fèt kote genyen atis avèk aktè ki enplike nan sektè a ki pral bay. E la mentnan, n ap sèlman di nou mèsi pou fidelite n ak Radio Télévision Caraïbes, espesyalman 22 Live. Donk, la mentnan, nou pral mete yon bout, men byen avan, fè n konnen rete branche Radio Télévision Caraïbes pou suiv pwogramasyon yo. Nou pral genyen okazyon la mentnan suiv Invité du Midi avèk Davidson Saint-Fort ki ap resevwa Abel Descollines ki li menm se depite Mirbalè. Yon lòt fwa, mèsi pou fidelite n e yon 22 Live ki te posib gras ak kolaborasyon tout ekip la, Dalmir, Ronald Harold Jean, Pedro Junior Ferdinand, Fanor Kabe, epi Eric Saint-Hilaire, Josué Jacquelin, san pa bliye mwen menm, Grégory Jean Philippe. Yon lòt fwa, mèsi e a trè byento pou yon lòt 22 Live. Pa bliye, Invité du Midi, se pou talè konsa avèk Abel Descollines ki se envite Davidson Saint-Fort, e Abel Descollines, n ap raple, se depite Mirbalè.